Nèg k ap tire kout pwen anndan legliz la. Ok tonton, ok. Ou brav anpil. Ou brav wi. Ey, lè w ap antre legliz, swa telefòn ou sou mod davyon oubyen l fèmen. Disiplin nan lè kilt. Swiv mwen la. Ou nan kilt, w ap gade de moun nan kilt lan, y ap chante, yo de ap bay blag. Yo chita y ap bay blag, yo pa nan bagay k ap fèt la. Sa w vin dèyè la? Beni ou vin beni, w a di m sa w vin chèche. Y ap chante, n ap bay blag. Y ap pale nenpòt pawòl. Yo di ann priye, met ajenou, yo de a ap pale nan zòrèy. Y ap pale. Se pou yon anons, yon bagay pou al regle pou legliz la non. Pawòl van. Ey, disiplin nan legliz. Mizisyen dwe chita pou l tande mesaj. Mizisyen dwe gen bib pou l ouvè menm jan ak tout moun pou l tande, pou l nouri nanm li. Disiplin nan kilt yo. Gen kilt k ap fèt, de mizisyen an fin jwe l pati. Gen sa w wè nan lari a, deyò, chita, sa k ap fèt anndan pa pou yo. Yo fin fè djòb la, y ale. Disiplin nan kilt yo. Swiv mwen la. Kòman fè pou yon moun ap chante nan koral, l ap chante nan gwoup, l ap fè tout aktivite l nan akèy, li pa ka pran sentsèn? Gwoup jenès fin chante nan sentsèn, ou pa wè senk jenès. Li ka chante pou Bondye, men li pa ka pran sentsèn. Menm sa k fè w pa ka pran sentsèn nan, li fè w pa ka chante tou. Si w pa ka pran sentsèn, pa vin chante. Paske peche k fè w pa ka pran sentsèn nan, Bondye, ou pa ka chante pou Bondye. Kòman fè pou yon moun nan yon gwoup de dam, m pa janm wè l nan sentsèn, yo pa gen dwa kite l chante? Disiplin. Kòman fè pou yon moun akèy, ou nan pwotokòl, ou nan brigad, ou pa janm nan sentsèn, epi w ap fè brigadye, w ap met prensip, w ap chita ban mwen. Disiplin nan legliz. Paske sa k fè ou pa ka pran sentsèn nan, ou pa ka vin fè sèvis pou Bondye. W ap vin souye sèvis Lesenyè. Kòman fè pou yon moun ap jwe mizik pou Bondye? Paske mizik nan ladorasyon se yon gwo bagay. Kòman fè w ap jwe kibòd pou Bondye, w ap jwe gita pou Bondye, ou pa janm pran sentsèn nan? Sa k fè w pa ka pran sentsèn nan, ou pa ka jwe gita a tou. Pito legliz la chante a men l, nou frape men Bondye la, olye gen yon nèg k ap jwe mizik, li gate sèvis la. Gade byen, ou pa ka nan aktivite pou Bondye, w ap preche. Gade byen, m konn nan sèvis, y a pral fè sentsèn. Moun ki t ap dirije a, yo pase tab, plato a devan l, li fè. Moun ki t ap dirije sèvis la. Moun ki t ap dirije a, yo pase tab, plato a devan l, li pa pran sentsèn, epoutan l ka dirije pou Bondye. Li pa pran sentsèn. Tande! Disiplin nan legliz. Yon moun ki pa nan etid biblik legliz pa dwe fè anyen legliz la tou. Yon moun ki pa chita nan etid, vin nan etid. Paske yon moun ki fòme, l ap fè travay Bondye byen. Yon kretyen fòme p ap bay traka nan lèv de Dye. Yon kretyen fòme p ap fè anyen pou pastè, pou lidè. L ap konnen se pou laglwa de Dye l ap fè l. Yon kretyen fòme, yo p ap fòse l fè anyen. E sa fè, nenpòt sa yon moun ap fè pou Lesenyè, fò l chita pou l aprann kòman le fè. Mwen, m pa gen apèl pastè. M pa gen don pastè. Mwen, si Bondye te ban m yon asanble pou m dirije pou li, menm nan akèy pou w ye, fò w vin nan etid biblik. Fò w aprann kòman fè l. Menm moun k ap bale legliz la, fò l aprann kòman l fè l. Paske ou ka bale w joure. Ou panse se pou lidè w ap fè l. Men lè w fòme, ou fè l avèk kè. W ap fè l avèk jwa. W ap fè l, w ap chante. Poukisa? Paske w fòme pou li. Tande! Disiplin nan legliz. Moun ki fòme, si se pa yon gwo pwoblèm li genyen, moun ki li Bib, li pa dwe janm kite yon kilt san l pa resevwa benediksyon. M ap pale a moun ki li Bib. Kretyen ki li Bib, Dye di Moyiz, piga w janm kite pèp la deplase san w pa pwononse les mots de bénédiction. Li di, san w pa met non m sou pèp la. Epi li di, men sa pou pwononse. Yon kretyen ki nan kilt, si se pa yon gwo pwoblèm ou genyen pou deplase, pa janm kite yon kilt san w pa resevwa les mots de bénédiction. De, se sa k fè mo benediksyon se pa nenpòt ki yo bay bay li legliz. Gon sèvant, men kòman l mouri? Men kòman l mouri? L ap dirije sèvis la, li k ap dirije, li fin dirije sèvis la. Li remèt predikatè a, li pran machin li, l ale. Sèvis la poko lage, nouvèl lanmò l vini. Li fè yon aksidan, l mouri. Gonayiv. Li t ap dirije. Li fin dirije, li fin fè pati pa l la, li pran machin li, l al fè wout li. Pandan l prale a, machin nan antre yon kote. Mouri. Sèvis la poko lage, li t ap dirije. Sèvis la poko lage. Se lanmò l ki vini. Sèvis la poko lage non.